Alo? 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 Madam Yanick Joseph, kòman nou ye? Mwen la wi, n ap gade, n ap lite. Avèk ki santiman jodi a w ap viv sa k ap pase la nan peyi a, avèk sitiyasyon polisye yo nan kesyon. Santiman wont, santiman dlo nan je, santiman de bravoure, paske fòk nou mete grenn nan dèyè nou, nou menm jenn gason, jenn fanm ki nan lapolis la, pou n idantifye vrè enmi nou yo epi ba yo sò yo merite. Louko, ou fenk sot fè yon erè talè a, ban m korije l pou ou. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou mande pou yo fè antèman senbolik polisye yo. Wè, fineray senbolik. M konn sa m di a wi, Yannick. Otomatikman, otomatikman, ban m di w sa. An palan de sa, avan m kòmanse, m ap salye kouraj chak grenn polisye ke yo te arete nan zòn Miragwàn ki akoupi nan kras nan mizè anndan Fò Dimanch la pou jounen jodi a. N ap mande prese prese liberasyon yo paske nou menm nou p ap pran sa nan men nèg yo, oke. Ladan yo gen Zidò David avèk tout rès lòt yo. Ban m yon ti pawòl ankò. Wè, sou kesyon fineray senbolik yo, ann ale. Ou pa oblije dakò non. Mwen menm, mwen konn sa m di, mwen konn sa m di a. Non, tande, sa w di a, li pa de miz ditou, monchè. Ann ale, wi. Otomatikman ou vin avèk fineray senbolik. Sa vle di ou di tout moun vale konprime sa a, sa vle di polisye yo k mouri an, yo mèt vale bagay konsa epi yo tou fini avèk sa, monchè. Li pa fè sans, monchè. Non, e pa sa, e pa sa. Yannick ou mal pran bagay la, e pa sa Louko di. Depi yo fè antèman senbolik la, tout bagay fini. Se pou polisye yo mete grenn nan dèyè yo, pou yo idantifye vrè enmi yo, pou yo fè sa k pou fèt la. Yannick, èske n ap akonpaye popilasyon an? Pou fantom, pou polisye fantom al antre anndan Vilaj de Dye pou al goumen. Louko ban m di w ti pawòl. Ou konnen byen ki nèg ki bay nèg yo zam anndan peyi a. E Fantom 509 avèk tout polisye ki te ame nèg yo. Se pou Fantom nan mwen menm, m toujou di sa mwen menm, si m ta gen chans mwen menm pou m jwenn avèk polisye Fantom, m gon sèl grenn bagay, on sèl grenn konsèy ke m t ap ba yo sou plan sa la. Se pou Fantom mete peyi a tèt anba avèk tout polisye yo, mete peyi a tèt anba pou fòse leta a pou antre anndan Vilaj de Dye. Non, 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 li pa ka poze konsa. Ou pa ka poze konsa. Ou pa ka poze konsa, Yannick. Yannick, ou pa ka poze konsa. Ou pa pale an responsab la. Ou pa pale an responsab. Yannick, ou pa ka, Yannick, ou pa ka poze konsa. Kounya la, nou vire kòmsi nou bezwen se Fantom ki pou al antre. Ebyen mesye, mwen menm, m kwè ke papa bawon pa enbesil. Non, non. Paske lwa pa konn enbesil. Yannick, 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 Yannick Joseph, Yannick Joseph. Pou ta koute nou, k ap bay chalè pou nèg Fantom pot tèt yo al anba. Yannick Joseph, Yannick Joseph. Aprè sa kounya nou bezwen se yo k pou al antre al bay tèt yo anba, mesye mayan mesye. Enben, pa gen pwoblèm. Yannick Joseph, w ap dakò avè m ke jodi a tou, Fantom 509 pa ka kontinye ap boule peyi a, ni kraze machin, ni boule machin. Ah, e, Nou pa kapab. Fantom 509 pa ka kontinye ap boule peyi. Mesye, Louko, ou pa serye non men. Non, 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 non. Yannick Sénateur, ekoute, ekoute, atande. Fantom 509 ki mete l, mesye. An nou klè, chak fwa, chak fwa Fantom, ekoute Yannick. Serye nan peyi a, non, mesye. Yannick, ekoute, madam. Se Fantom 509 ki mete l. Ekoute, madam Joseph. Polisye k mouri anndan vilaj la, e Fantom. Yannick, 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 fò tande. Fò tande. Y ap mennen yon entèvyou, Yannick. Yannick. Ok, boule peyi a kòman? Chak fwa Fantom 509 soti, machin boule, biwo boule, pa konsa. Èske se pa le ka? Chak fwa oligak la, opozisyon an, pouvwa an plas la, mete zam nan men jenn gason, jenn fanm, kisa sa bay? Eksplike m. Kisa sa bay? Bon, w ap vire bagay la la, e mwen menm, kòman di w? Non, mwen dwat nan reyalite a. Yannick, Yannick, Yannick. Fò n gen konsyans. Yannick, Yannick, ou wè jodi a la, ou, ou, ou. Di m chak lè Fantom, lè Fantom soti nan lari, li boule machin, machin sèvis de leta ki pa itil pèp la anyen. Louko, m te nan Non, men, a kisa sa itil? Non, men se lajan pèp la k pral achte. Ok, a kisa sa itil, Yannick? A kisa sa itil? Sèvis de leta, yo di sèvis de leta pou l mennen l lopital. Ok, a kisa sa itil? A kisa sa itil, Yannick? A kisa sa itil? Ou boule machin leta, ekoute, ou boule machin leta jodi a. Jovenel Moïse ale demen maten, a kisa sa itil? Ok, lè w touye, ok, lè w met zam nan men jenn gason, ou fè l touye, ou fè l kidnape pitit pèp la, a kisa sa ap abouti? Sa son lòt deba l ye, Yannick. Men pa melanje bagay yo. Bon, Pa melanje yo, pa melanje yo. Yannick, le rendez-vous est cassé. Pa melanje yo. Yannick, Yannick Joseph. Non. Yannick, rendez-vous a kase demen si Dye ve. Popilasyon an pral dèyè kadav polis yo, ok? M p ap janm patisipe nan emisyon, monchè. Non, non, men, tande. Pou patisipe nan maten deba, fò gen agiman. Non, Yannick. Non, e pa fache li ye, se agiman li ye, Yannick. Yannick, se pa fache li ye, non. Non, tande, tande, tande. Se pa fache nou fache, nou pa nan kont, non. Nou pa nan kont, madam Joseph. Ok? Maten deba, maten deba, se agiman li ye, ou pa ka fache. Poukisa w mande leta pou l fèmen zam? Non. W ap deplase, w ap deplase, w ap melanje bagay yo. Ou pa ka di nou sa pou n fè. E nou konn sa pou n fè nou menm. E nou ka mennen deba. Non, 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 non. Mwen rete nan reyalite. Mwen rete nan reyalite a, Yannick Joseph. Vrè bandi yo, vrè bandi yo, Louko, se bandi ke ou menm w ap pwoteje yo, Louko. Vrè bandi yo, se bandi ki ame nèg yo. Paske. Paske nèg yo pa t gen mwayen nan men yo. Ti Lapli di w konsa ke li menm kote li anndan vilaj la, ki mwayen pou l ta genyen pou l ta achte zam? Donk se W ap melanje, w ap melanje bagay yo, Annick. W ap melanje kounye a. Bon, pito kalme w paske mwen menm kòman di w la e deba n fè. E lè w nan deba se agiman l ye. E sa ki rele maten deba. Non monchè a. Non, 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 non. Pa gen bagay sa isi a, madam Joseph. Ok? W ap konpare w ap di m konsa ke nèg fantom. Wè mesye. Mwen rete, Yannick Joseph, Yannick Joseph, mwen rete nan reyalite a. E son konsa tout peyi a fè. Ban m di w ti pawòl. Wi. Ban m di w ti pawòl. Lè yo te pran jounalis Edrice Fortuné, yo te vide gaz nan je l. Pou te voye de moun ki nan lapolis vin vide gaz nan je jounalis la. Machin leta y ap boule a pi enpòtan ke je jounalis la si l te pèdi l? Eksplike m sa. Pitit pèp la ap kidnape chak jou a. Si pitit 5 an yo te fiziye a, machin leta pi enpòtan ke lavi timoun 5 an an? Ekoute, Yannick Joseph, Yannick Joseph. Grégory se kilè Jovenel Moïse te fiziye anndan palè nasyonal la? Eksplike anndan lekòl de dwa. Yannick Joseph. Machin leta pi enpòtan ke sa, mesye. Yannick Joseph. Yannick Joseph. M ap di w sa ankò. E se Louko Deti k ap pale la. Batay nou an, fò nou defini batay nou an kisa l ye. Li son konsta ke, ekoute, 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 fò ti tann, ou fin pale, ban m pale. Se pou polisye yo idantifye vrè sib yo, paske m konnen gen anpil polisye k ap tande w la. Yannick fò tande tou, Yannick fò tande tou. Talè, talè, talè. Ansanm avèk tout popilasyon, vrè ènmi yo vrèman. Mesye nou se kansè pou peyi a mesye. Nou se kansè. Mwen m pa gen peyi de rechanj. M ap kanpe la m goumen ansanm avè nou mesye. Paske nou pa serye. Mwen m ta renmen wè Louko. Kite Yannick pale, kite Yannick pale. Ki kote w pral lopital Louko? Dakò, mèsi, mèsi Yannick. Mèsi Yannick. Mèsi Yannick. Nou ta swete ou tanpere w davantaj paske la pa gen kesyon emosyon. Se agiman. Paske sa l ye, nou p ap janm ka ankouraje yon moun ki boule yon machin leta. Paske machin leta se pou mwen, se pou ou, se pou polisye a li ye ankò. Paske polisye a se yon anplwaye de leta li ye. Ban m di w mon frè. Gon lòt polisye. Wè si se pou joure a, wè si se pou joure, bon mèt joure nèt. M ap di tout moun ke isi a, Maten Deba, sou tab Maten Deba, se agiman. Agiman. Gon polisye. E nan Maten Deba, se reyalite a ke nou gade. Ok? Èske w wè sa m di w la? Mwen menm, antanke teknisyen, sa ke m aprann, m pa aprann ke lame pral mennen operasyon avèk lapolis. Sa pa janm egziste nan okenn peyi di mond. Lapolis enkapab pou mennen yon sitiyasyon, lame fè plas. Le prezidan de la Repiblik, ki se kòmandan an chèf de lapolis, de lame, li fè apèl a lame pou rezoud sitiyasyon. Men lapolis pa ka mennen operasyon avèk lame. M pa konn sa n ap fè la kounye a. Mwen pa konn sa n ap fè. Nou kalimatcha la, e talè nou gen madam Joseph ki kalme li, e Yannick Joseph. Yannick, tu t'es calmé enfin! Monchè Louko, m kalme wi menn, men pandan ke m kalme m nan an bon kreyòl menn, m ta di w, m ta tradui kolang t ap gèt la, ou konprann sa m ap di w la la, pou m ta di w menn. Paske avan w rele m nan emisyon, ou konn sa w fè Louko? Ou di konsa ke ou pral rele yon manm 509 Fantom, mwen m pa t ap tande w, ou wè si m t ap tande w? Non, e pa sa l di, e pa sa l di. Okontrè, Louko pa konn si w ap rele. M chita tout longè, m pa janm nan vagabondaj avèk nèg isi ankò. M pa menm konnen, Yannick. Louko pa menm konn si w ap rele menm. M pa menm konn bagay sa. Yannick, laisse-moi te dire. Ok, ou se yon nèg ki san kolòn. Si w ka fè sa. Bon, ou pa menm sou telefòn Louko menm. Fò di l tou. Bon, ou rele sou telefòn pa m, Yannick. Bon, a kiyès ou t ap pale? Ok, a kiyès ou t ap pale nan telefòn nan, Yannick? Bon, ou tande koze? Louko pa moun menm. Ou tande koze? Ou pa konnen m, ou pa konnen si m, ou pa konn si moun pa moun, ou pa konnen m. Ban m nou bagay. Josué, Josué. Talè, talè. Non, Yannick, ou pa respekte sa, ou pa respekte. Non, ou di pou kalme, ou mande pale, yo ba w pale nan emisyon epi w ap fè sa. Non, li pa posib. Ou pa sipoze fè m sa. Talè Yannick. Talè Yannick. Talè Yannick. Talè Yannick. Pa gen bagay konsa. Talè Yannick. Èske ou konnen m tou? Voye manzè ale. L ap vin joure la. Voye l ale. Yannick, ou pa ka fè l konsa. Ki bagay l ap joure la? Pa gen bagay mache la. Pa gen bagay joure la, madam Yannick. Talè, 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 talè. Mwen m se sitwayen konsekan nan peyi m k ap sèvi peyi m. Fon ti tan, fon ti tan, fon ti tan, fon ti tan. Yannick. Epi w ap joure. Bon, ou fè kou, ou fè kou la. Ban m di w yon bagay. Fon ti tan, fon ti tan, fon ti tan. Fon ti tan, fon ti tan. Pa gen, pa gen okenn radiyès. Ou tande? Pandan se tan n ap plenyen pèp la nan mizè, mesye. Louko ou sou fo kolòn, ou sou fotokopi. Fon ti tan, fon ti tan. Gade, nan mikwo kiyès w ap pale konsa? W ap di, w ap di fon ti tan. Voye manzè ale. Non, kite l pale. Voye l ale. Kite l pale. Kite w bay sere pou di nan radyo a, monchè. Ou gen moun ap plenyen joure, monchè. Kite l pale. Ki bagay sa? Yannick. Sa w genyen? Yannick. Ou pa t ap tande radyo a, kite sa. Yannick, madam Yannick. Madam Yannick. Madam Yannick. Madam Yannick. Madam. Madam Yannick. Madam Yannick. Madam Yannick. De sa k. peyi m. Wè isi a. Non, gade yon nivo de sajès nèg la genyen pou l kite w ap pale konsa nan mikwo l non li pa posib. Isi a nou kite moun nan pale lè l vle. Ou de peyi an menn. Ou pa ka fè konsa. Ou fini? Ou fini madanm Yanick? Pou pran entegrite m, pou pran pèsonalite m, pou pase l anba pye. Èske w fini? M se meyè defansè pèsonalite m. Èske w fini? Se mwen pou defann pèsonalite m. Èske w fini? Ou pa sipoze fè sa. Èske w fini? Ou pa sipoze fè sa. Èske w fini? Ou gen moun kòm konseye ki pou pale w, ki pou di w kòman pou w atake moun, ki moun pou w atake. Èske w fini? Èske w fini? Èske w fini? Ou pa gen dwa pou w atake pèsonalite m. Bon, ki rapò m ka wè Yanick m ta atake w? Atake w nan kisa? Non, paske ou kanpe nan mikwo a, ou di konsa ke ou pral rele yon manm seksyon 9. Se pa vre, se pa vre, se pa vre. Ah, gade, gade. Se pa vre, bon, bon, ou pèdi nèt. Bon, bon, ah, Yannick, bon, Yannick, ah, bon, bon, ou pèdi nèt. E ou ki fè apèl la? Non, alò, non, premye apèl mwen te mèt fè l. Dezyèm apèl nan li rele, li di li kalme. Bon, se madanm nan k rele. M sorry pou ou, wi, Louko. Yannick Joseph, m sorry pou ou tou, cheri. Al retande emisyon sou YouTube, w ap fè tèt ou rezon. Se Yannick ki te rele, wi, mezanmi. Se vann w ap vann mikwo k nan men w lan. Pa gen pwoblèm cheri, mwen vann li e m vann li byen. Mwen vann li tande, tande, Yannick. Yannick ban m non bagay, ban m non bagay. Mwen kanpe kòt a kòt avèk polisye m yo m ap goumen. Yannick fon ti tann. M pa mache dèyè ni opozisyon dèyè ni pouvwa. Ban m non bagay. Mwen vann mikwo a. Mwen vann mikwo a e m vann li byen. Ou ka wè sa, ok. Mwen vann li byen. Ou son tèt cho, al retande emisyon an pou ka kalme w. Paske se bagay tèt cho w ap fè la. Al retande. Al retande. Al retande. Al retande emisyon an. Al retande emisyon Yannick paske la pa gen bagay tèt cho la, ok. Voye manzè ale. Mèsi anpil, nou fin pale. Nou fin pale. Mèsi Yannick. Nou fin pale, nou fin pale. Ou fini? Tèmine pou nou, tèmine pou nou. Ou fini? Li fini. Èske w fini Yannick? Fini non. Souke ke w sou mèt ou tande menm. Tèmine, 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 tèmine pou nou, tèmine pou nou. Tèmine, tèmine pou nou. Souke ke w sou mèt ou. M se nèg Gonayiv, Yannick m se nèg Gonayiv se pa Martigo. Yannick m se nèg Gonayiv. Èske w fini? Fini pou nou. Ap trè mal pase, ap trè vann tèt li. Ah mal nèt. Ou fini? Mèsi anpil. Bon, ok. Mesye, mesye. Yannick ap trè mal vann tèt. Mesye, m swete, m swete ke nou pa kontinye pale ansanm. Men li jwenn dènye moun nan. Ban m di yon bagay. Li jwenn dènye moun nan wi. Ban m di yon bagay. M regrèt sa pou madam Yanick pou entèvansyon sa. Non podyab. Podyab. Tèt cho nèt wi. E tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. M ap di poukisa m regrèt. Josué rele w premye fwa. M pa menm konn gen sa. Ou dakò. Non, Louko pa t nan bagay. Louko pa konn anyen. Kite. Men silvouplè mesye, mesye silvouplè. M pa menm konnen. Madam mesye, non sa trè enpòtan. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Non, non, men. M pa menm konnen kiyès Josué ap rele. Silvouplè, silvouplè. M pa menm konn si se Yanick. Ou pa ka, ou pa ka repwoche Yanick de yon bagay pou w fè l. Ann ale, mon frè, ann ale. Ale, ale, ale. Louko pa menm konnen. Alò, n ap, m ap pale, ou konn poukisa m ap pale sa pou oditwa Maten Deba. Pou respè oditwa Maten Deba. E piske emisyon an se pou lasosyete, se yon bagay piblik, m ap pale pou piblik la. M te swete m te te ka di yon mo avèk madam Yanick men nan wotè l te ye a la m twò ba m pa t ka jwenn li. Mwen m di nou yon bagay. Premye entèvansyon madam Yanick lan se Josué k rele l. Nou pa menm konn sa Josué t ap pale avè l. Nou pa konn ak ki ak kiyès Josué t ap pale. Bon li fè entèvansyon l. Li enève, li bagay, ok, sa sa ka rive tout moun. Louko desann ba, jiska prezan, Louko desann ba, nou pale avè li, Louko bay bagay, madam ou fè te. Bon kounye a, li vin rele Josué back, li di bon kounye a li an jan cool. Kalme l. Josué, Josué fon ti tann mwen. Li di li an jan cool. Sa k rete pou l te nan kolangèt manman l, li pa ka di li. Li di l pa ka di li. Mesye tann mwen non mesye, nou pral pale. Li panse m pa t ap di kolangèt manman l tou? Ah mesye. Li panse sa, wi. Wi. Li panse, non. Se la m ap tann li, wi. Li di bagay kolangèt, m di, non m ap tann ou la. Kòmsi, sa k rete pou l te di kolangèt manman l, li pa anpil, kòmsi li panse m pa t ap di kolangèt manman l tou. Antouka. Bon, n ap pran yon poz wi la. Nou gen randevou ak Léveillé, nou gen randevou avèk. An nou fon pwen sou sa. Ekoute madam. Mwen m te vle fon pwen sou sa, men fòk nou fè l avèk tout lisidite nou. Sa yo se son non ke se kon apèl les aléas du métier. Ekoute madam, mesye. Mwen m panse ke Li mete men nan yon kote. Madam Yanick Joseph me doit des excuses. Ou pa fè l jodi a, w ap fè l demen, w ap fè l nenpòt ki lè w kapab. Paske jodi a, ou wrong. Ou monte sou Louko Dezi mal. E kèlkeswa moun k ap tande emisyon la, kèlkeswa kamarad ou polisye, yo gen pou yo rele w pou yo di w sa ke w monte sou Louko Dezi mal. E w. Ou tolere l maten an. Donk tu me dois des excuses, w ap fè m eskiz la kanmenm nenpòt ki lè. Ok? Paske 1, m pa mande pou yon pou yo rele Yanick Joseph kòm manm 509. Fini. Jamè. Klè. Mwen di, si gon moun 509 la ki ka rele la, rele. Vwala. Josué Lexidor fè plizyè kontak, m pa t menm konnen si Josué se avè w li t ap pale nan telefòn. E nou fè emisyon avè w la, nou pa menm pale de 509. Se ou menm ki vini sou kesyon 509. Èske n te poze kesyon ki gen rapò a 509 a Yanick lè n kòmanse emisyon an? Non. Se ou menm ki vini ou kòmanse deblatere, epi ou kòmanse pale de 509, mwen menm mwen di w, kòm jounalis, kòm moun ki la k ap gade peyi a, men sa ki reyalite 509 la. Sispann kraze brize paske l p ap mennen nou okenn kote e de fèt chak fwa fantom sektè 9 soti machin boule tout bagay boule pratikman nan peyi a sa se Louko Désir. Majorite medya yo di l. E jiska minit m ap pale avè w la la se ma conviction se ma position ok fantom sektè 9 pa kapab soti chak fwa pou gen machin k ap boule pou gen kay pou gen bagay k ap boule nan peyi a sa se mwen menm ou ka fache sa se ou ou ka goumen sa se ou. Nan entretyen ke m gen avè w la, 1 ou trete m de moun k ap sipòte moun k ap bay zam nan geto. Jiska la m pa gen pwoblèm menm. Ou se yon polisyè, ou ka petèt konnen kote zam ap vann, m pa konnen. Men fò w konnen ke non Louko Désir pa janm site afè zam nan peyi a. Pandan w ap pale, ou tèlman nan emosyon, ou di Louko Désir m se yon kansè pou peyi a. Mwen, mwen reponn ou pou m di w ke si m se yon kansè nan peyi a, ant moun k ap kraze, brize, mete dife nan peyi a, a mwen menm, kiyès nan nou ki se kansè pou peyi a? Entèvyou a fini, mwen di w kalme w, ou fèmen, w ale. Ou rele ankò, ou di ou kalme w kounye a, men ou di ke Machann. nou te di ke anfèt, ou se 509, pa t janm gen bagay sa ki te pale menm madanm, madanm Yanick Joseph menm. Jiskaske w ap pale m de machann mikwo. Bon, wi m se yon machann mikwo, mwen di w m asime l. Se pa ou menm an premye ki di m machann mikwo. Mwen ou konnen m ap fè pwomosyon pou nou menm. Wi m se yon machann mikwo. Men m vann mikwofòn mwen an byen. Paske jodi a gen prèske 15 mil moun sou YouTube la k ap gade. Gen prèske 100 mil moun k ap gade m sou Facebook. Paske jisteman jodi a peyi a li fè konfyans a Louko Désir, li fè konfyans a Maten Deba, li fè konfyans a machann mikwo sa a. Pa gen pwoblèm sou sa. Mwen di w deja, lè w gen kapasite pou w fè deba, w vin nan Maten Deba. E jodi a w pwouve ke w pa gen kapasite pou fè deba. E Maten Deba jodi a se agiman l ye, se la confrontation des arguments, se pa joure. E kisa lidè ye? Kisa lidè vle di? E si se yon lidè, fò w konnen jodi a lè se yon lidè w ye, fò tèt ou frèt. Paske jodi a, Yanick Joseph, ou fè yon bagay tèt cho nan Maten Deba. Lidè egal, lidè egal kapasite, kapasite de diriger, capacité de comprendre, capacité de voir les choses dans une autre façon. Ok? Gon dimansyon pou genyen. Mentnan si se nan tèt cho ye bon, jodi a ou fè yon bagay tèt cho nan peyi a la. Pa gon moun la ki pral rele w pou di w ke w pa fè tèt cho nan maten deba. Men polisye yo sot pale polisye yo sot pale avan avan dezyèm fwa a. Li di sa, li di ke li pa wè poukisa manzè ap fè tout bagay. M pa konnen poukisa. Gen plizyè moun la, Idmo, Idmo men. Men Yanick Joseph tande, men Yanick Joseph di ok Louko deja pa atake. Bon kote m konnen w, ou konnen mwen? Bon ki enterè m ta gen mal nan Poukisa pou atake w la? Ki atake w poukisa? Ki bò? Nan kisa m ye? Ki rapò m gen avè w? Ou pa nan wout mwen, ou pa nan wout mwen. Ou pa konnen m, m pa konnen w. Kounye a w di Louko Dezi pa moun. Bon ou konnen m pou w konn si m pa moun. N ap poze yon pwoblèm peyi. O m pa gen kolòn. Sa k kolòn nan? Ou genyen oubyen ou pa genyen? Ou konn gen yon seri de moun ye. M ap di w Yanick Joseph, Louko Dezi pa pè sa yo nan peyi a. Mwen di n sa deja nan peyi a. Ok? M pa pè sa yo nan peyi a. M pa pè ke moun atake m. E m gen grenn nan mouda m pou m kanpe devan nenpòt ki moun nan peyi a. E m di w li. E m di tout moun li m se nèg Gonayiv. Nan tout sans! M klè sou sa. Mwen klè sou sa. Lè m pale talè a mwen di w ke fineray senbolik la, ou gen dwa pa nan.